Chofè sa a te tou pwofite bo madan patwon an pandan l t ap mete senti pou li. Patwon an ki te nan telefòn pral antre men l p ap sispèk anyen. Ebyen se lè sa a l pral gade bouch madanm li, l ap wè penti a te gaye, l ap siye bouch li. Madanm nan pral reyaplike penti a ankò. Lanwit ap vin pase pandan yo rive lakay la, madanm nan te prepare l pou l t al jwenn mari l pou yo pase yon moman. Lè l rive, desepsyon ke l pran mari a t ap dòmi. Konsa l te chita l ap plenyen, li di, Mari m pa janm pase yon moman avè m ankò, m pa konn kisa m fè l, m ap soufri tout pwoblèm sa yo. Se konsa chofè a te antre vin deklare l ke l te renmen l. Ebyen l te tou pwofite ap bo l pandan mari a ap dòmi, mari a pa t wè anyen. Se konsa manzè pral leve, l ap wè se nan dòmi l te ye, se yon rèv li t ap fè, se pa t yon reyalite. Lanwit te vin pase, mari a te vin prepare pou l al travay, kote dam nan te vin jwenn li, di cheri pase yon moman avè m. Misye te reponn li mwen pa gen tan m ap prese. Li te di m p ap ka rete lakay la pou kont mwen. Li te di rete ansanm avèk chofè a. Te vin pase yon moman, dam nan te tris anpil pandan l t ap mache, l te rankontre avèk chofè a. Chofè a te di mwen wè w tris, ou pa janm gon souri nan figi w ansanm avèk mari w, kisa k pase w? Li di yon bèl fanm tankou w merite souri. Li di, fòkè ke misye ye, li di jodi a la m ap moutre w sekrè mari w. Antre nan dèyè machin nan, ann al vwayaje, ann al ayewopò ansanm avè nou, w ap wè sekrè mari w jodi a. Konsa dam nan te koute misye, li ta pral antre nan dèyè machin nan vrèman. Se gade l gade l wè mari l pran telefòn li, li te fè yon apèl. Apèl sa l ta pral fè a, ebyen yo te derape. Lè yo rive yon kote, yo te kanpe, lè l gade l wè yon fanm k ap parèt a yon malèt vin jwenn mari l.